Bonjour, bonsoir les auditeurs, les auditrices. E pa bliye nou sou Master News TV, se avèk kè kontan, avèk plezi nou pran tout reskonsabilite nou pou nou enfòme nou de sa k ap pase o nivo de lemond. Nou deja wè tit videyo a de kisa nou vin enfòme nou, de kisa nou vin pale. E san pèdi tan, n ap fè nou konnen ke Repiblik Dominiken gen 2 pye l nan yon sèl grenn soulye. E menm jan n ap gade nou wè estavèg sa yo ann Ayiti k ap dirije peyi a, gen misyon pou okipe pou Lèzetazini, se menm jan an tou Luis Abinader, prezidan Repiblik Dominiken an gen misyon tou pou l okipe pou Ozetazini. Misyon Repiblik Dominiken an pray lage Repiblik Dominiken nan yon gwo tchouboum si Luis Abinader pa frennen sou desizyon sa. Paske Ozetazini mande Luis Abinader pou li kapab e fè misyon sa pou li. E ki misyon misyon sa li menm, misyon sa kapab ye? E nou sou Master News TV, pa bliye n ap enfòme nou. Ebyen, se antre nan tout biznis Chin yo ki gen Ayisyen k ap travay nan yo, epi pran Ayisyen yo voye ale, e lè sa a Chin yo p ap jwenn moun ki pou travay paske Dominiken p ap travay pou ou, ebyen lè sa a la biznis Chin yo pral fèmen. E se pa pou san rezon nou wè imigasyon ap antre nan biznis Chin yo kounye a, ap pran Ayisyen. Epi gen gwo menas k ap fèt tou sou Chin yo an Repiblik Dominiken daprè lòd Abinader resevwa nan men Ameriken. Bagay la vrèman rèd, vrèman bay tèt chaje, bagay la vrèman bay dlo nan je. E si Chin yo ta oblije fèmen biznis yo pou yo antre an Chin, e ekonomi Repiblik Dominiken an pral pran kou. Ebyen, se pa Luis Abinader ki vle fè yo. Se pa Luis Abinader ki ta vle fè sa l ap fè la yo. Men se lòd li resevwa nan men Ameriken pou rann pèp ayisyen san lebra, san sekou nan mond lan. Se pa pou san rezon nou wè Luis Abinader ap arete, fè arete fanm gwo vant, fanm ki fè sezaryèn, pa gen lopital pou Ayisyen. An Ayiti yo rann nou envivab e nan peyi vwazen ankò yo rann nou envivab. Ameriken konnen sa l ap chèche a byen paske tout misyon Ameriken se remete Ayiti sou lokipasyon amerikèn. Bagay la vrèman bay tèt chaje, brik chaje pa kanpe, n ap enfòme nou o nivo de Repiblik Dominiken, kote Dominiken yo ap mache avèk prazon nan foun pou yo bay Ayisyen pou kapab prazonye an Ayisyen, fè konnen men yon foun ke m remèt ou pou mete nan dlo epi pou ouze, pou nou kapab bwè, pou nou anpeche maladi antre sou nou. E poutan ki sòt de bagay ki nan foun yo, se prazon, se bagay yo konn ap tiye zèb an Repiblik Dominiken, se li menm Dominiken yo ap mete nan foun pou ofri Ayisyen. Bagay la bay vrèman tèt chaje, jan Ayisyen ap viktim an Repiblik Dominiken anba kout bal lapolis, anba kout bal imigrasyon, anba kout manchèt. E pèp dominiken an, bagay la vrèman di, vrèman di pou Ayisyen an Repiblik Dominiken. Kote prezidan Luis Abinader pran desizyon ke Ayisyen ki ilegal pa gen dwa ay pran swen nan okenn lopital an Repiblik Dominiken. Pou m byen di nou la, kote n ap pale la menm, se ke anpil Dominiken kòmanse ap pran desizyon pou pa lwe Ayisyen kay an Repiblik Dominiken ankò, Ayisyen ki ilegal rache manyòk nou se bay tè a. Sèt fwa si, jan Luis Abinader te pran desizyon an, se sa k ap fèt paske Repiblik Dominiken leve kanpe kont Ayisyen pou tout Ayisyen retounen lakay yo, jan Luis Abinader te pwomèt la. E pandansetan sòlda dominiken pa gen lajounen kòm lannwit ap antre lakay ayisyen yo, ap pran tout sa ayisyen yo posede tankou lajan, telefòn, motosiklèt, tout sa ayisyen yo posede, dominiken ap atraka ayisyen yo, ap pran tout sa ayisyen yo te posede, fè kadejak sou fanm ayisyèn yo. Bagay la vrèman konplike an Repiblik Dominiken, sitiyasyon an vrèman grav pou ayisyen an Repiblik Dominiken, se bagay tèt chaje. Kote ke an Ayiti menm, pap regle anyen ki serye, nou gen yon gouvènman ti sousou, yon gouvènman tèt atè, yon gouvènman manje rès blan, bagay yo vrèman konplike pou ayisyen an Repiblik Dominiken. Nan sans sa a, ayisyen pa konnen kiyès pou yo rele, ki moun ki pou pote yo sekou, kiyès k ap delivre yo, paske bagay la vrèman dwòl, vrèman dwòl, vrèman dwòl pou Ayisyen yo an Repiblik Dominiken. Kote Dominiken, Ayisyen yo prèske pa ka sikile, Ayisyen yo prèske pa ka pran lari, moun ki malad se rete mouri nan kay, kote ke imigrasyon pran Ayisyen yo, fè yo fè 3, 4 jou san manje, san bwè dlo, 2 ayisyen yo ap pase on vrèman, on vrèman bagay ki ke lòm pa kapab rejiste nan moman an. Paske nou wè lè yo mete yo atè, menm mache yo pa ka mache, tèlman nan ti kalòj, nan ti prizon ke yo mete yo a, yo gonfle yo pil pa pil, 50 pa 50, 60 pa 60, 70 pa 70, sa vin koz ayisyen yo pa gen kote lè pou yo menm kanpe andan ti kalòj ke yo mete yo a, pye yo pran kranp, Ayisyen yo pa manje depi kelke jou, yo mete yo nan prizon. Bagay la vrèman konplike pou Ayisyen an Repiblik Dominiken. E nan moman la, si yon Ayisyen gen yon vwayaj pou l fè an Repiblik Dominiken, nou p ap kapab konseye yo pou fè vwayaj sa an Repiblik Dominiken pou kounye a, paske bagay yo vrèman, vrèman, vrèman konplike pou Ayisyen an Repiblik Dominiken. E pandan kounye a la, gè a vrèman konplike ant Lachin e Repiblik Dominiken, kote Prezidan Xi Jinping pran desizyon si Luis Abinader asèpte pou l fè misyon sa a pou Ameriken, ebyen l ap fè Chinwa yo fèmen tout biznis yo gen an Repiblik.